Bonjou tout Ayisyen. Mwen menm mwen se le père du compas e zanmi nou. Jodi a m ta renmen fè yon ti pale sou pwoblèm sa k ap ravaje Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. Mwen vle voye yon mesaj dirèkteman avèk mesye bandi yo. Mwen menm le père du compas mwen respekte nou anpil. Poukisa mwen respekte nou anpil paske gen bagay lè nou di n ap fè l, nou fè l. Nou kenbe pawòl nou. Nou serye. Nou gen dwa fè anpil bagay, anpil lòt moun pa kontan. Mwen menm, pèsonèlman, m pa kontan. Paske lè nou ap fè yon Ayisyen parèy nou soufri, menm nou menm nou p ap kontan. E m mete nan tèt mwen, nou se Ayisyen, mwen se Ayisyen, Ayisyen k ap viv Sendomeng yo tou, yo se Ayisyen. Sa vle di gen bagay mesye bandi yo nou fè, mwen menm mwen p ap kontan, lòt yo p ap kontan, e sosyete a p ap kontan. Kisa m ta vle solisite bò kote nou mesye? Mesye bandi yo m ap pale avèk nou mesye. Sa m pral mande nou an, m konnen nou ka fè l. Nou konnen trè byen Leta ayisyen pa gen pwoblèm pou l wè yon lòt Ayisyen ap soufri. E se sa menm ki rele anpil nan nou nan pote zam, nan fè move zak. Leta ayisyen fè nou gaspiye anpil bagay nou te kapab ye nan vi nou mesye bandi yo, mwen menm mwen rekonèt sa. Paske mesye anpil nan nou te kapab senatè, anpil nan nou te ka depite, anpil nan nou te ka majistra. Sa k pase si m ta di anpil nan nou, nou te kapab rive prezidan? Se yon bagay ki nòmal, se yon Ayisyen ki prezidan, nou menm se yon Ayisyen nou ye tou. Mesye, m ta renmen nou konprann sitiyasyon sa a ki la jodi a e nou konnen n trè byen, petèt nou konnen n plis pase nou. Nou gen yon bann Ayisyen k ap pase anpil mizè, anpil traka. Yo meprize yo Sendomeng. Yo maltrete yo Sendomeng. Yo pa gade yo pou anyen Sendomeng. Mesye, m ta kontan nou fè yon jès mesye. M ta kontan se nou menm ki ta fè yon videyo sou rezo sosyal yo. Envite Ayisyen yo retounen lakay yo. Envite yo, di yo, yo pa bezwen gen pwoblèm. Pase, mesye m konnen depi nou di yo vini, depi nou di n ap ba yo pwoteksyon, mesye m pa gen dout sou sa, m konnen n ap fè l. Pase nou pa abitye bay manti. Menm yon aksyon nou di nou pral fè, nou fè l. Mesye, m kwè nan nou anpil mesye. E m pa kache de di nou, se pa mwen menm sèlman ki kwè nan nou non. Gen anpil Ayisyen ki kwè nan nou tou. Poukisa? Paske chak fwa nou di nou pral fè yon bagay, nou fè l. E pafwa, sa nou di nou pral fè yo, nou fè plis pase sa nou di nou te gen pou nou fè yo. Mesye, se pa mwen menm sèlman ki kwè nan nou menm. Anpil moun tou petèt yo ta renmen solisite menm solisitid sa m fè bò kote nou an mesye. M konnen nou se Ayisyen nou ka konprann sa. M konnen lè nou wè yon Ayisyen Dominiken ap meprize l, nou p ap kontan, mwen p ap kontan, gen anpil lòt ki p ap kontan. Leta peyi a deja pa konnen si moun sa yo egziste. E nou menm se chak jou nou wè kisa y ap pase anba men Dominiken. Mesye, yo rele nou bandi. Gen anpil bagay nou fè yo nan fason pa nou. M mande nou sa mesye, nou pa rekonèt mwen. Mwen s on Ayisyen menm jan avèk nou. Menm jan m wè lòt moun sa yo ap soufri konsa a, m pa gen dout nou gen yon fanmi nou ladan yo tou mesye. Se sa m ap mande nou mesye. Pèp la renmen lè nou fè jan de jès sa yo. Pèp la konprann tou kote nou ye a, se pa paske nou menm nou ta vle kote nou ye a. Wi, gen anpil nan nou, petèt depi piti, nou te chwazi pou nou te vin bandi, men se pa nou tout. Gon bann nan nou, se politisyen kowonpi yo ki mete nou la. Gen anpil nan nou, se oligak yo ki mete nou la. Se pa nou menm ki te vle kote nou te ye a avèk tout volonte nou. Fè Ayiti gras sa mesye. Fè on videyo. Omwen, mande Leta ayisyen an òganize 2, 3, 4, 5, 8 bis. Mete yon moun Sendomeng pou pran non moun yo k ap vini nan chak nimewo bis. Moun ki pral nan nò, ale nan nò. Moun ki pral nan sid, ale nan sid. Moun k ap vin nan lwès, vin nan lwès. Mesye, si nou fè sa, se yon bagay eksepsyonèl nou pral fè, mesye. Pèp ayisyen an, yo konn wè n ap distribiye kòb bay moun yo pou yo manje, e Leta ayisyen pa janm fè l, oligak yo pa janm fè l. Eseye fè jès sa, mesye. Peyi a t ap kontan anpil. Paske gen anpil moun, se pa kontan yo kontan non, men yo pa gen yon bagay yo kapab fè. Mesye yo pa t al prezante nan afè envestiti Abinader, se paske petèt yo pa t ka rive an gran panpan. Yo pa t ka rive nan avyon. Yo pa t ka depanse kòb peyi a pou y al pran plèzi yo Sendomeng. Yo pwofite pou yo itilize sa kòmsi m ta di w se eskanp figi peyi a yo bezwen leve devan Sendomeng. Non! Leve eskanp figi Ayisyen devan Sendomeng se prepare yon kantite kamyon al chèche Ayisyen Dominiken ap meprize laba yo, al chèche Ayisyen Dominiken ap maltrete laba yo, al chèche Ayisyen Dominiken pa konsidere yo, al chèche Ayisyen chak Dominiken arete yo, yo pran kòb yo nan men yo, yo fè yo tout sa yo vle. Yo abize timoun yo. Sa yo se anpil mechanste. Mesye bandi yo, le pè di konpa mande nou ankò mesye. Si n rive tande videyo sa a, nou menm, fon videyo. Non sèlman yon sèl gwoup bandi, pataje l avèk zanmi nou yo. Fè zanmi nou yo tou fon videyo. E fè yo adrese a pèp ayisyen an. Fè yo fè Ayisyen k ap viv Sendomeng yo konnen peyi Ayiti se pou yo. Jès sa a, l ap yon jès non sèlman jan kèlkeswa moun ta vle rele l la, men yo ka ba l yon non, se yon jès patriyòt li ye wi mesye. Fè jès la non mesye. Mwen menm m ap kontan anpil. Anpil moun gen fanmi yo k ap soufri nan jan de bagay sa yo Sendomeng. Anpil moun gen fanmi yo, yo maltrete Sendomeng. Anpil moun gen fanmi yo k ap pase mizè Sendomeng. Anpil moun gen fanmi yo ki pa ka retounen paske yo pa konnen èske lè yo vini y ap ka viv anpè. M ap remande nou ankò mesye, Fok fè menm asosyasyon nou te fè a. Mwen konnen nou konekte ansanm mesye. Prepare yon videyo. Fè tout chèf bandi yo pale. Di moun k ap viv Sendomeng yo. Li lè li tan pou n soti anba pye dominiken. Li lè li tan pou n retounen nan peyi nou pou dominiken pa maltrete nou, pa konsidere nou tankou bèt. Se pa kounya leta tande dominiken ap fè ayisyen pase mizè non. Pafwa ayisyen yo gen paspò yo, yo gen viza ladann, yo di l se fo viza. Pafwa yo gen rezidans, yo gen pèmi travay yo, yo di li se fo. Pafwa moun yo legal, olye ou pa jwenn yon bagay pou yo fè, yo pito ranmase moun yo, sa k rete nan nò, yo voye yo nan sid, sa k lòt kote, ou pa menm konn anyen kote w pwale nan lwès, yo voye w nan lwès. Sa vle di pou yo ka meprize pèp la. Mesye bandi yo, mwen menm m ap remande nou sa ankò. Poukisa? Paske nou bay anpil egzanp wi. Pafwa nou bay egzanp, se pirman patriyòt li ye wi. Pafwa egzanp nou yo, yo fè moun sezi. Gen anpil egzanp nou montre. Se Leta ayisyen ki pou ta fè l wi. Gen anpil egzanp mesye nou montre. Se oligak yo pou ta fè l wi. Gen anpil egzanp nou montre mesye. Se politisyen yo pou ta fè l wi. Men yo menm y ap kritike bandi yo, men se bandi yo ki fè l. E m swete videyo sa rive jwenn nou mesye. Mesye, m kwè nan nou menm mesye, nou ka fè jès sa mesye. Leta chaje tè. Yo ta prepare tant pou yo. M konnen petèt yo pa ta ka gentan al prepare kay pou tout moun yo vini, pou yo rete. Men omwen, nan tout kòb y ap vòlè a, yo ta achte tant, yo jwenn ti dlo yo, yo jwenn kòman pou yo fè manje yo, yo jwenn ti limyè yo, timoun yo gen kote pou yo jwe ti foutbòl yo. Yo ta an sekirite. Montre yo, nou menm y ap kritike tankou bandi a, nou gen kè sansib pase yo. Nou konprann sitiyasyon Ayisyen ap viv Sendomeng yo, e se sa k fè menm nou pran desizyon sa a pou n di Ayisyen yo rantre, epi n ap ede yo jwenn kote pou yo rete, e tout moun rantre nan zòn lakay yo san pwoblèm. Mwen kwè nan nou menm. M konnen nou ka fè jès sa a, e si nou fè jès sa mesye, se yon kalòt marasa n ap bay Leta ayisyen. Yo pa konn wont non. Yo pa janm konn wont. Se yon bann salopri, se yon bann sendenden, se yon bann san karaktè yo ye. Kontinye ba yo kalòt marasa mesye. Pèp la ap aplodi nou si nou fè jès sa. Mesye, m ap tann anons sa sou rezo sosyal yo mesye. Pou n fè Ayisyen yo konnen Ayiti se lakay yo e nou pa ka kite pou Dominiken ap meprize yo konsa, nou pa ka kite pou Dominiken ap maltrete yo konsa, nou pa ka kite pou Dominiken pa gade yo pou anyen, menm kan Leta ayisyen bliye yo, menm kan Leta ayisyen pa konn si yo egziste. Menm Leta sa ki mete nou nan kondisyon sa a, kote anpil nan nou pa ta renmen ye a, se menm Leta sa tou ki koz Ayisyen sa yo kite Ayiti. Anpil nan nou pa kontan kote nou ye la a. Si Leta te kreye yon kondisyon pou n pa t nan kote nou ye jounen jodi a mesye bandi yo, Ayisyen sa yo ki kite Ayiti a, ki rive Sendomeng, Dominiken pa respekte yo, se menm Leta sa ki lakòz. Nou abitye fè jès patriyotik. Nou abitye ede moun ki bò lakay nou. Montre Leta a nou gen plis kè sansib pase yo. Montre Leta a nou plis panse pou pèp nou. Montre Leta a nou ka mande pou Ayisyen yo retounen nan peyi yo pou yo vin viv. Nou menm mesye bandi yo, nou pap gen pwoblèm pou tout moun retounen nan zòn yo. Fè jès sa a. Tout popilasyon an ap kontan. Menm Ayisyen k ap viv Sendomeng yo, y ap kontan tande sa. Y ap remèsye nou anpil mesye. Mwen se le père du compas. Bonjour, bonsoir.